Se nan liv Sòm epi Apokalips. M gen de pasaj ki devan m e nou kwè ke Lesentespri kapab e oryante nou de pli pou n kapab konprann enpe. E mentenan, liv Sòm, le vèsè 3 jiska 7. J'ai lu pour vous. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent. Ses paupières sondent le fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il haït le méchant et celui qui se plaît à la violence. Verset 6. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice, les hommes droits contemplent sa face. Ann al wè Apokalips lan, kisa li di maten an. Liv Apokalips lan, liv Apokalips lan, li di kòmsa, Apokalips chapitre 20, le verset 11 à 15. Li di kòmsa, Puis je vis un grand trône blanc, et celui qui était assis dessus, la terre et le ciel s'enfuirent devant sa face, et il ne fut plus trouvé de place pour eux. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie, et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qui était écrit dans ces livres. La mer rendit les morts qui étaient en elle. La mort et le séjour des morts rendirent les morts qui étaient en eux. Et chacun fut jugé selon ses œuvres. Puis la mort et le séjour des morts furent jetés dans l'étang de feu. C'est la seconde mort, l'étang de feu. Verset 15. Et pour finir, quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Bondye beni legliz la. E mentnan, nou retounen akote de liv Sòm lan, ki kòm le première référence, à savoir le Message. E mentnan, nou bezwen konnen egzakteman liv Sòm lan, se kilè li ekri, epi kiyès ki te ekri l. E Apokalips, kiyès ki te ekri l, e kilè, ki epòk li te ekri. Liv Sòm lan, li ekri nan lane de 1410 a 450 avan Jezikri. E liv Sòm lan, li pa t gen yon sèl otè ki te ekri l, li gen plizyè otè ki te ekri liv Sòm. Sa vle di ke liv Sòm lan se plizyè moun ki te ekri l. Nou rantre pou Apokalips, ki se liv Revelasyon. Liv Revelasyon an, li ekri de lane 94 a 96 aprè Jezikri. De preferans, silvouplè, avan e aprè. Avan Jezikri te vini, liv Sòm lan ekri. Aprè Jezikri, lè Jezikri vini, epi pandan ke li la, ebyen Apokalips lan, li ekri aprè Jezikri fin ale. Egzakteman, e liv sa a, li e otè k ekri l lan, se Jan ki ekri liv Apokalips la. Liv Apokalips lan, se Jan ki te ekri l. Nou prale rapid pou n al rantre dan le mesaj. Mesaj lan dirèkteman, li gen de pwen ke nou vle rantre dirèkteman pou n pale. Premyè pwen an ki di, Les injustes, que feront-ils? Dezyèm pwen an, Les justes, que feront-ils? Mes bien-aimés dans le Seigneur, pandan ke nou vle fè yon ti pale, e sòm sa a, se David ki ekri sòm sa a, e ki t ap pale la, ki t ap enspire, ki t ap di kisa k kapab pase lè pwoblèm prezante. Men byeneme dan le Senyè, maten an, David pral di, Que feront-ils quand la terre est bouleversée? Quand le fondement est bouleversé? Sa vle di ke kan pwoblèm prezante anfas ou, kisa ou ka fè? Bondye beni w legliz la. Kisa ou ka fè lè latè pral pran dife? Kisa ou pral fè e mete nan tèt nou kisa yon moun ka fè lè latè a ap efonte? Pèsòn moun pa ka fè anyen. Car la parole de Dieu a dit, si se pa mwen k ap gade lavil la, lavil la gade anven. Lapè Bondye avè w. E se sa k pèmèt ke maten an, si se pa Bondye ki ap gade lavil la, ki ap gade lemonn, pa gen moun ki kapab kanpe, pa gen moun ki kapab di anyen, paske pèsòn moun pa ka di anyen lè latè ap efonde. David pral di, dans le premier prix, les injustes, que feraient-ils? Pandan ke latè pral efonde, pandan ke latè pral gen pwoblèm, pandan ke latè pral boulvèse, les injustes, lorsqu'on parle de injuste, c'est le méchant, se moun k ap fè sa ki mal, se moun ki pa dwat, se moun ki nan tout bagay, ke maten an, le Sentespri a di maten an, kisa w va fè? Bondye beni w. Frè ki bò kote w la, ba l yon pwen men. Di l kisa w fè lè latè ap efonde. Retounen di l sa ankò pou nou, mè byeneme. Lè latè pral pran dife, kisa w pral fè? Kisa w ap fè maten an? Lè latè pran dife, lè latè pral, ou konprann, bagay yo pral dwòl, kisa w pral fè? Pèsòn moun pa ka fè anyen. E maten an, mwen ta vle egzakteman maten an pou w kapab konprann, nan Apokalips, chapitre 20, le verset 7 à 10. Le verset 7 à 10, li di mechan an, mechan an, lè bagay la dwòl, lè bagay la, sa vle di ke tout bagay pral fini, mò yo, alelouya, mò yo pral remèt tout bagay, mò yo kote mò yo ye a, lamè gen jijman pa l, latè pral gen jijman pa l. Sa vle di ke moun p ap kapab rann, pa gen moun k ap ka fè anyen pou moun. Tout moun gen kont pa w a rann, tout moun gen sò pa w a rann. Mechan sa a, li pral peye sa l t ap fè ki mal la, li pral peye konsekans la, e yo pral jete l dans l'étang de feu. Bondye beni legliz la. E maten an, que feront-ils? Les injustes. Ou menm ki enjis, ou menm kounye a k ap fè lapli e lebotan, Ou menm ki ap fè lapli e le beau temps, ou menm k ap kouri agoch adwat, ou menm maten an e ki vrèman ki pa vle tande levanjil, ou menm maten an ki ap gonfle avèk ògèy, ou menm maten an e ki vrèman ap fè lènmi a lòt, e maten an, kisa w pral fè maten an lè latè ap pran dife? Kisa w pral fè? Alelouya! Latè pral di m gen jijman pa m. Lè w frape lanmè, lanmè pral di m gen jijman pa m. Pa manyen m. Frè e sè, lapè Bondye avè w. Gade, lanmè pral di, lanmè gen pou l vomi mò k nan men l. Latè gen pou l vomi. Simetyè gen pou l vomi mò k nan men l. E ou menm maten an, kisa w pral fè? E maten an, non chèche mwayen ranje dyakout nou, ranje afè nou. E paske tè a gen pou l boulvèse. Latè pral pran dife. Lòske l pran dife, e se Letènèl ki pral pale, se Letènèl ki pral kanpe, se Letènèl ki pral kanpe. E lòske l kanpe, gade mwen byeneme, lè sa a, e pou kapab echape anba letan dife ke Satan pral prepare pou nou an. Les justes, le deuxième point, les justes, que feront-ils? Alelouya. Jis yo, kisa nou pral fè? Alelouya. Legliz la, kisa nou pral fè? Lè latè pral pran dife. Maten an, mes bien-aimés, lè nou gade, lè, men pwòp, men travay jis yo. Lè latè pral pran dife. Lè latè gen pwoblèm. Lè latè pran dife. Lè latè ap boulvèse. Jis yo se pou nou rete fèm. Jis yo se rete fèm. Jis yo rete pran kouraj. Jis yo rete, an nou batay, an nou batay, an nou avanse. Batay la pa dèyè, batay la se devan l ye, e jiskaske nou wè Jezi. Frè ki bò kote w la, sè ki bò kote w la, ba li yon ponyen men. Devan di mwen devan. Di l devan di mwen devan. Devan di mwen devan. Devan di mwen devan. Men byeneme de Leseyè, m p ap devan pou m tounen dèyè. M p ap devan pou m tounen dèyè. Devan di mwen devan. Ale m prale. Menm si tè a cho m prale. Menm si tè a yon pwoblèm m prale. Kèlkeswa sa k vini m prale. Bondye beni w. Les justes, que feraient-ils quand le fondement est renversé? Kisa nou pral fè lè Ayiti pran dife? Jis yo legliz yo kisa nou fè? Nou rete nan lapriyè. Kan latè boulvèse, nou rete sou brigad nou. Nou rete sou brigad nou. Paske kretyen, levanjil la se sa ke l ye. E si sa l di. Dans le livre, alléluia, dans le livre Esdras, chapitre 3, le verset 10 à 11, li pral di nou bagay, mes bien-aimés, men rekonpans jis yo, ki te oblije, ki t ap tribile, ki te, yo t ap fè tout lenjistis, yo t ap pase, yo t ap pase, bon, yo t ap ba w pwoblèm, yo t ap pèsekite w, ou konprann, yo pa t vle wè w, yo t ap imilye w, ou konprann. Nan tout sa k pa t genyen, ou rete fèm, ou rete nan batay la. Se sa k pèmèt ke li di se li ki batay, se li ki venk, e se li ki ret nan batay la. E jis la kaba, e se li menm ki va sove. Nan Esdras, e vèsè 11, li di ke se pou nou rete nan batay la, se pou men rekonpans ki pral rezève pou nou an. Gade, mes bien-aimés dans le Seigneur, Jezi pral siye swen, Jezi pral retire swen, e pou l di, meyè sèvitè, meyè sèvant, paske ou te sibi lenjistis lè ou te sou latè, ou te rete, ou te gade brigad ou, ou te kenbe w, ou te kenbe w dans dinite, ou te kenbe w dans la conviction de Dieu. Ann al rejwi, ann al rejwi le bonheur sans fin. Mes bien-aimés dans le Seigneur. E se sa k pèmèt, e toujou, l ap pral di dans le Psaume, e 5, le verset 7 à 8. Gade, se felisitasyon pou lè jis yo. Felisitasyon! Ou menm ki te kenbe lafwa jis sa kaba, men rekonpans ki rezève. Men byen dan le Senyè, menm si pwoblèm, menm si tout sa k rive sou latè, mwen menm avèk ou menm an nou rete, an nou rete kenbe fèm. An nou rete kenbe fèm jis sa kaba. E paske batay la, se yon batay, se yon lit li ye, se yon konba li ye. Menm jan kantik la di, yon konba rete yon konba. Konprann? Yon konba rete yon konba. Konprann? Yon sòlda rete yon sòlda. E sòlda pa konn mache, alelouya, sòlda pa konn mache tèt bese nan batay. Sòlda pa konn mache tèt atè devan batay. Sòlda se tèt anlè l ye. E si David t ap mache tèt atè, Golyat t ap fèse l. Se paske l pa t, alelouya, e David se te yon sòlda mèvèye. David. Se te yon sòlda briyan. Tèt li pa t atè. E se sa k pèmèt li te fèse e Golyat e ke l te genyen batay la. Mes bien-aimés dans le Seigneur, li lè atò pou n leve tèt anlè, pou n ap gade, paske sòlda pa mache tèt bese. Maten an, lè n gade, an nou al wè, pou n fè yon kout pye nan liv Apokalips lan oubyen Revelasyon an, chapit 20 an, kote ke Jan ap pale avèk legliz la. Jan ap pale, Jan pral di ke li wè yon gran foul moun, Bondye beni legliz la, li wè yon gran foul moun e ki kanpe, konprann, pa gen diferans, peti kòm gran, e tout kanpe devan twòn nan, tout kanpe devan twòn nan, e kisa yo pral fè? Yo pral jije, yo pral tonbe anba jijman. Epi, Labib ap ansenye, Labib ap pale pou l di ke tout moun sa yo, e maten an, ki pral jije, e ke yo rezève yon plas byen detèmine, yon plas rezève pou Satan, yon plas rezève pou Satan, e plas ki rezève pou Satan, yo pral lage l dans l'étang de feu. Epi kounye a, sa k pral rive, tout les faux prophètes, tout les faux chrétiens, tout les faux chrétiens, les faux chrétiens, les faux chrétiens ki te konn vin legliz tou, ki pa t konn sa vin chèche legliz, ki pa t konn si se konpòtman yo legliz, yo pa t konn valè yo nan legliz, yo pral lage yo dans l'étang de feu avèk Satan le diable. Men byeneme, pou n epanye l'étang de feu sa, se fè yon tourne de face, se fè yon tourne de face, retounen w a Jezi. E maten an, pou n kontinye la di, e maten an, kote ke li di, li gen yon liv ki ouvri, liv ki ouvri a, men non pral site, men non pral site. Èske non w ekri la? Èske non w ekri la? Dans le livre de l'agneau, Jezi poze yon kesyon, èske non w ekri la? Chache non, chache non. Ala regretman, mes bien-aimés dans le Seigneur. M gen 18 an, m gen 20 an depi m fèt, depi m aksepte Jezi. Men nan dènye lè, men apèl pral fèt. E m pa janm an reta, m pa janm an reta, m pa janm an reta, m pa janm absan legliz. Men kounye a, pandan tout tan sa m genyen, men kounye a pou y ap chèche non m nan liv sa pou yo pa jwenn non m ladan l. Ala regretman pou ou. Gade m pral konprann, mes bien-aimés dans le Seigneur. Li gen yon sèvitè ki te malad. Sèvitè sa mache dwat. Li mache dwat. Lè sèvitè a malad, sèvitè a malad, li santi l pa kapab geri. Ou konprann? Epi li vin santi sa vin dwòl. Li vin santi pwoblèm. Li vin poze Bondye kesyon. Li mande Bondye, m pa t konn kase pye bèt moun. Tout travay mwen m te fè l byen. E poukisa m ap soufri nan eta parèy konsa? Gade, Bondye, tanpri, ke m mande w gras. Al retounen al pran kaye a, ouvri kaye lèt sa a ki ou t ap pran nòt la pou w wè si m te fè yon bagay depi m te ti kakat a laj kote m rive a, e si m pa fè l pou w padone m. Lè gade lè Bondye, gade lè sèvitè ki jis la, moun k ap mache fidèl la, moun ki konn se kretyen ke l ye tout bon legliz la, gade lè l pale avèk Bondye, gade letènite anvayi, gade letènite anvayi, e Bondye pa gade. Bondye pa fye okenn moun avèk sèvitè l. Bondye pa fye okenn moun avèk sèvant li. Gade men byeneme, menm lè w anndan anbilans la, ou gen kontwòl. Letènèl ap veye w anbilans la. Moun pa kapab fè sa l vle avè w, paske w byen gade, paske w fidèl nan tout bagay. Sèvitè a di Bondye, al gade. E yon fwa ke l pase sèvitè a lòd, li pase Bondye lòd, Bondye ale. Lè l al ouvri kaye a. E pastè Wally, frè Ojès, frè Wilbert, sè Wilbert, ensidswit, ensidswit, jiskaske l rive sou non, sou non l bezwen an. Lè l rive sou non an, sa k pase? Li di, O! 2005, li pa fè anyen. 2006, anyen. 2007, 2008, 2009, alas kote li rive, li pa wè yon erè ke sèvitè a fè. E rapid, li retounen sou fas. Alelouya! Gade men byeneme nan Lesenyè, li parèt devan sèvitè a, li di, alelouya, leve e kanpe, e ke mwen miltipliye e lavi w an abondans. Mwen miltipliye e tout sa ke w te pèdi yo, mwen miltipliye yo, men byeneme nan Lesenyè. E se sa k vin rive. E se sa k vin rive. E Jan ap pale. Li di ke, Jan ap pale nan liv sa a, li di, Puis j'ai vu un grand trône blanc et celui qui était assis. E tout moun ki chita, w konprann, e asi se li menm, e s'asseoir se li menm chita, w konprann, chita bò kote l, e latè e le syèl, e s'enfuit, w konprann, e s'enfuit devant la face, epi, e tout bagay devan fas li, devan fas twòn nan, epi l ap pral jije yo, e tout moun ki pa wè non nan la, yo pral lage yo nan letan de fe, e tout moun ki pa wè non ekri. Men byeneme dan le Senyè, ann fè efò, ann fè efò, e pou non nou ka ekri dans le livre de la vie. Ou konprann, menm jan kantik la di, je me rappelle le jour où dans le ciel je vis le livre dans lequel tout péché est écrit, je vis mon nom très clair, j'ai dit, mon Dieu, que faire en tombant à ses pieds. Kisa l di la? Ann al regle zafè nou yo non. Je règle mon affaire. Ann al regle afè nou yo. An nou fè efò regle zafè nou yo. Ki afè yo ye? Afè tripotay nou yo. Konprann? Afè tripotay nou, ògèy, kenbe lòt nan kè. Konprann? Ipokrizi. Konprann? Youn anvè lòt. Len pa vle wè lòt. Len pa vle wè lòt. Youn pa ka chita kot lòt. Konprann? E bagay sa yo, mes bien-aimés dans le Seigneur. E se sa wi, ke maten an sèvitè, sèvant lan t ap pale maten an. E ou konprann se sa l t ap pale. Èske jèn sa yo mande? Èske se jèn sa yo mande? Konprann? Men byeneme, tout jounen, ou tande se sèt plonje de Naaman, sèt plonje de Neyemi, sèt plonje se sesi. Epi kè menm ranpli avèk ògèy. Konprann kè, e kè yo blende avèk ògèy, yo vin nan sèt plonje de Naaman. Yo vin nan sèt sesi. Nou bezwen konn kòman jèn yo fèt, men byeneme. E jèn ki te konn fèt yo, men byeneme dan le Senyè, jèn sa yo ki te konn fèt, se pou lè katastwòf, alelouya, se pou lè katastwòf, lè pwoblèm pran peyi a, alelouya. Ayiti mande yon jèn, Ayiti mande yon jèn, m pa konnen se jèn 3 pou 3, m pa konnen se te pou 7 pou 7, m pa konnen mande yon jèn, e pou leve Ayiti anlè, se pou katastwòf sa te egziste. Men maten an jèn ki mande pou legliz la, se youn renmen lòt, lave kè nou, youn ann amoni a lòt. E se sa Bondye mande maten an. E se sa l t ap pale. Kè nou pa ka ranpli avèk ògèy n ap vin fè jèn. Ki jèn li ye la? Jèn ki? Wi jèn nan egziste. Wi jèn nan bon. Premye jèn nan ou bezwen fè, se kè a ou bezwen netwaye. Se kè a ou bezwen netwaye. Se kè a nou bezwen netwaye. Alelouya. Gen yon sè ki pral nan jèn. Pandan l pral nan jèn, li kontre yon moun e nan lari an. Epi moun nan nan yon bezwen, nan yon nesesite. Epi li di, silvouplè, men tèl kote m prale wi. Ou ka peye yon pasaj pou mwen? Epi dam nan di, non, m pa genyen non. Epi li di, pa gen pwoblèm ma sè, Bondye beni. Epi dam nan ankò, Bondye al frape l. Li menm ankò k ap temwanye pou konsekans sa l peye a, ki kote l ta prale nan jèn li ta prale. Li pa reponn avèk bezwen sa a. Epoutan, li genyen nan men l, lè l rive, ti sa l te genyen an, lè l jèn nan lage, li gad, m pa konn papa, m pa konn se te yon rat, m pa konn se te yon toutrèl, papa nan valiz la, chache kòb li pa konn. Bondye fè nou legliz la. Li pa genyen non, li pa genyen, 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 li pa genyen. Epi sèl dam nan te mande l la, dam nan di, Bondye beni w ma sè. Epi l ale wi, l ale, ki kote l prale? M pral nan jèn. Senyè anmwe! Senyè anmwe! Senyè anmwe tande m non! Tande m epoutan, e lajan menm ap chwèt, chwèt nan valiz la. Ebyen, ou konprann, lè jèn la gen lè rive lakay, chache kòb, m pa wè kòb. Chache fouye valiz, m pa wè kòb. E kòb pèdi. Men byeneme dan le Senyè, gade men byeneme dan le Senyè, pandan ke l ap rakonte sa. E kounye a papa, e Menm chemen ki chemen dwat, menm si tankou ti sinkòp, menm si se dènye sa k genyen an. Epoutan, depi yo mande se li pral bay, paske Bondye ki nan tonm la la. E se jèn sa ki mande, e ki efikas. Èske w te pran swen vèv yo? Èske w te pran swen malere yo? Èske w te pran moun ki pa kapab yo? Se jèn sa ke Bondye mande pou legliz la maten an. Se jèn sa. Se jèn sa. Frè w la pa gen kote pou l dòmi. Ou gen de kote, ou gen twa kote. Ou konprann? Epi li menm li nan lari. Se jèn sa. Se jèn sa. E se jèn sa k mande. E maten an se pou n ede. Se pou n ede lèzòfelen yo. E moun ki san papa yo. Moun ki san pitit yo. Ou konprann? Ki pa gen moun mwayen yo. Se yonn ede lòt. Se jèn sa. E lè w fin fè jèn sa, gade w va resevwa le couronne de vie ki rezève a twa maten an. E, alelouya! Lamè! Men sou bagay nou met espwa nou yo. An nou tande sa levanjil ap di maten an. Men bagay nou met espwa nou yo. Li di, e kòmsa, dans le livre, dans le verset 13, la mer rendit tout ce qui est en elle. Nan Apocalypse chapitre 13, je crois, hein, nan liv Apocalypse chapitre 13, je crois, li di ke nan dènye lè a, Lè sa pral kaba, li pral genyen de krikèt vèt. Yon krikèt k ap pike w isi, hik. W ap vole lòt bò, hak. Kou w rive lòt bò ankò, ou konnen w an pè, krikèt la pike w, hik. L ap vòltije lòt bò, hik. Lè w rive lòt bò, ou konnen w ap fè yon ti poze, yon lòt ap pike w, hik. Sa vle di p ap gen plas. Ou p ap gen kote pou kanpe. Se sa k pèmèt petèt nou ta gen espwa, m t al kache, se sa k pèmèt David pou l al di, si m al kache nan fon lanmè, pa gen sekrè pou ou, ou konn tout bagay. E menm ta gen espwa sou lanmè, ebyen li di lanmè gen jijman pa l. Lanmè di konsa, m pral remèt tout nanm ki te nan men m yo. M pral vomi tout bagay, paske m p ap ka sipòte, paske jijman pa m lan fikse sou mwen. Lespri pa ret fò sou simetyè yo. Ah! Se latè ki pwoblèm, se tout tan m vivan an ke m ap soufri. Men depi m fin mouri mouri, m al antere nan simetyè a, simetyè ap kenbe kò m, l ap kenbe tout bagay, m p ap parèt ankò, m p ap ka ret. Lapè Bondye avè w legliz, m p ap ka wè soufrans ankò. Epi, kisa simetyè? M pa vle pale nan bouch. M pa vle di nan bouch, ann ale. Li di la mer rendit le mort qui était en elle, sa se pou lamè, et la mort et le séjour des morts rendit le mort qui était en eux. Pou m pa di nan bouch. Tout mò yo ki te kenbe, simetyè ki te kenbe mò nan men l. Sejou dè mò te kenbe mò nan men l. Petèt nou konnen nou ka pè. Li di mwen menm tou, m gen pou m al remèt tout mò m te kenbe an kaptivite yo. A wi, tout gen yon jijman k fikse sou yo. E lè jijman sa fikse, e se sa nou di, kan latè, kan lemonn, kan latè e fouti, kou lè tè a pran, tranble, e ou menm kisa w pral fè? Lè latè mande nonm sa k nan men l, e ou menm kisa w pral fè? Quand le fondement est renversé, le juste que ferait-il? Le juste que ferait-il? Epi, li di, li di, li di, et chacun fut jugé. Mes bien-aimés dans le Seigneur, se pa yon piyay. Chacun fut jugé selon ses œuvres. Mes bien-aimés dans le Seigneur, tout sa ke nou fè, chak zèv ke nou fè, selon sa w te fè, pa gen moun ki pral jije pou yon bagay ke l pa t fè. Tout moun pral jije selon sa w te fè, selon ses œuvres. Selon ses œuvres, nou pral jije selon lajistis. Epi, kounye a, e lè w gade kounye a, dans le verset suivant, li gade, epi pandan ke l ap pale, li di konsa, pandan ke nou fin jije, puis la mort et le séjour des morts fut jeté dans l'étang de feu. C'est la seconde, lapè Bondye avè w. Sa se dezyèm lanmò. Lè sejou dè mò, lè simetyè yo, lè w te fin mouri, w al fè yon ti, yon 2 jou, yon 3 jou, yon tan de pasaj nan simetyè a, o sejou dè mò. Gade mè byeneme dan le Senyè. A, m bezwen fè nou konprann. Se lè nou pale de sejou dè mò, sejou dè mò pa fèt pou lè kretyen. Tande byen, depi w tande m pale sejou dè mò, li pa fèt pou lè kretyen, li fèt pou lè payen. Se la tout mò ki mouri pa an Kris yo, se la y al rezève. La kounye a yo kòmanse ap pran soufrans yo. Ebyen, kretyen yo, legliz la, ki kote y al repoze pou yo tann efreyan, yo rele sa o sen d'Abraham. Legliz la, lè mò sa yo, yo al rezève o sen d'Abraham. Mò ki mouri pa an Kris yo, yo o sejou dè mò. Mwen menm kounye a, lè m ale, m pral o sen d'Abraham pou m ap tann frè Erik, pou m ap tann frè Chedè, pou m ap tann legliz la, pou m, alelouya, pou m ap tann lanyo, nòs de lanyo, ke Labib di ke nou pral chante, nou pral adore, nou pral chante nòs la, paske men lanyo a. Nou pral tann la. E lè nou rive, kounye a moun sejou dè mò yo konn kòman yo ye? M ap di w byen, Labib eksplike tout moun ki o sejou dè mò yo la konsa. Pou konbyen jou? Pou konbyen tan? Men mwen menm m pa ka menm kanpe, m pa ka fè yon 2 segonn non. M pa ka kanpe sou yon sèl pye. E moun sa yo, pou konbyen jou, pou konbyen tan yo la sou yon sèl pye? Sou yon sèl pye, pinisyon an. Yo kòmanse ap pran plis pinisyon. Epi lè jijman an rive, lè jou jijman an rive, sa yo pral fè epi al lage yo nan letan de fe. Se la segond mò. Dezyèm lanmò a, segond mò a, se jete nan letan de fe ki se lanmò etènèl. Bondye beni legliz lan. Lanmò etènèl la se segond mò a. Sa vle di ke al jete nan letan de fe. Pa gen ankò. E se konsa. E maten an, e se sa k pèmèt maten an, mwen bezwen pou legliz la kapab sanktifye e pou n kapab fini, e maten an, e pou nou kapab fini, e aprè segond mò an, e dans le feu, epi vèsè 15 lan, et quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de feu et fut jugé et jeté dans l'étang de feu. Le verset 15 lan. Tout moun ki ap chèche non, yo pa wè non nou nan liv sa. Nou pa bezwen konnen nou gen vi. Depi wè nou pa gen non nou ekri dan liv sa. Pandan ke y ap chèche non an, tout moun konnen wi. Lè yon kantin ap separe, lajan ap separe, Frè Erik, pase vin pran. Entèl, pase vin pran. Entèl, pase vin pran. Entèl, pase vin pran. Men madanm mwen devan wi. M te kòmanse la. M te kòmanse la. Poukisa m pa fini la? Ebyen m pa wè non sa. Bagay yo fèt an prensip. Se sa. Syèl la pa vèbal. Bagay yo vin an prensip. Ebyen se non k te ekri a. Se li menm ki ap resevwa. Epi Bondye gen yon lòt paspouki wi. Si l te di m gen yon kout kreyon k te ka fèt. Pa egzanp, li ta di, si gen rès rete, li ta pran, li pa di sa. Si gen rès lajan ki rete, moun ki pa di w nan m ap ba li. Men nan vi a, li pa di si gen rès plas rete nan wayòm nan, sa k pa ale m ap pran, jete, jete nèt. Depi yo pa jwenn non w, m toujou di l, sèvi Bondye tout divispe. An matematik, tout chemen mennen a Wòm. Tout chemen mennen a Wòm. M pral lavil lan, nan sant lan. M pran Gwadloupe, m pral nan sant lan. Lè m pran ri Barbès, kote m prale? Lè m pran 304 la, kote m prale? Nan sant lan l ap mennen. Syèl la pa konsa. Yon sèl chemen. Dwat! Dwat, yon sèl chemen. E se konsa. Bondye beni, e nou kwè ke maten an, nou di ke avèk chacun de nous, chacun de nous, mes frères bien-aimés dans le Seigneur, se pou ke nou konprann la parole de Dieu. Tout moun ki pa gen non yo ekri dans le livre de vie sera jeté dans l'étang de feu. E se Apocalypse, e se Jean Baptiste ki ap pale selon vizyon ke Bondye ba li, selon vizyon. E sa poko rive. Sèlman l avèti nou, nou toujou di ke pawòl pwofesi Apokalips lan, se pa bagay ki te pase, se bagay ki pral rive legliz la, se bagay ki pral tonbe pou legliz la. An nou bat pou nou chape, pou nou pa tonbe dans le temps de feu. Et mes bien-aimés dans le Seigneur, quand le fondement est renversé, les justes, que ferait-il? Kan lè tè a gen pwoblèm, Ayiti gen pwoblèm, kisa w wè tout moun, kisa w wè ka fè pou Ayiti? Pèsòn moun pa ka fè anyen. Men, depi Jezi pale, letènite an va anvayi. Men byeneme dan le Senyè, nou ankouraje w, nou ankouraje w. Kan lè jis, kan lè jis, lè w se jis, lè w viv nan ladwati, e kèlkeswa sa k vini, e nou di, ke Bondye beni w, ke Bondye fè w.